John, non, koupe sa, pitit mwen. Lage l? Yeah, koupe lage. Men m gon grenn bagay ke m mande pou n fè. Fòk nou fè l. Sa m mande n pou n fè l, fòk nou fè l. Chache kèk vwazin a ki gen kèk kòb komès li pral achte. Prete kòb la, fè foto l, poste sou stati w, di, ou Jezi, ou beni m vre. Fè gwo kè touye yo. Eske nou wè koze mesye? Fè y al fè maji pou granmesi. Chache yon machin, moute ladan l, fè yon foto, poste l, epi kenbe kle a sou men l, di, Jezi, ou fè l vre. Fè gwo kè. Gade koze mesye. Gade koze. Oh, pase nan men misye kòb la ye men. Pa fè m sa monchè, pa fè m sa menn. Ou pa kouman m fè lajan m menn. Ban m kòb mwen menn. Nan pwogram m prale monchè m voye kòb la monchè. Pa t pou lè w gen kòb tande menn. Travay pou gen kòb tande menn. Ou pa konn kijan m fè. Yo! Yo menn. Humiliation! Quelle humiliation! Nous sommes humiliés! Quelle humiliation! Quelle humiliation! Oh, Tata Nzambe!